Lè Janmsotba te konn ap di nou l rich, jodi a, Theriel Thelus jwenn tout enfòmasyon. Misye rich! Tande m son! Alòske w te ka mouri poul ou la a, w ap byen viv nan yon fanmi ki gen des milliards de dollars. Epi se grimas w ap fè. Bon, kot yon bon sans te ka di yon nèg pa egzanp, kot yon nèg ki di l gen kòb gen tan pou l ap radote sou TikTok chak jou? E pa sa paske li jis chita, li antre nan fanmi an, epi l wè lajan yo, l annik ap jis depatcha, epi sa va fè l ni cho ni frèt, li pa bezwen al travay, mande l kote l travay. Epi gon pakèt ti egare ki sou rezo sosyal ki pote boure, wi bagay, epi yo pa konn anyen. Depi sou abiman nèg la, nou pa wè misye son moun rich li te ye. Gen anpil fanm ki viktim de sa, paske yo renmen kòb. Gen anpil nèg tou ki doub sim wi ki viktim de sa, yo renmen lajan. Yo pa kesyone kote w fè lajan.